Kite m ba w biyè. Chak moun sa yo ap peye. Kite m ba w biyè. Kite m ba w biyè. Li se chyen. Tande byen, se kòmsi w t ap byen deside. Se nou prèske vin avè l ankò la wi. Sa k ap di w la, sa vle di ke lè w fè bagay sa. Gen kòb. Tande, tande. Lè w fè bagay sa. Ban m yon minit, ban m yon minit. Gen kòb. Gen yon pakèt moun nan dyaspora k ap travay. Si nou gen bank pa nou, yon ekip moun ki gen bon kredi kapab al nan bank lan al prete lajan pou yo fè biznis, pou yo bati yon seri de bagay. 10 moun gen dwa met tèt yo ansanm pou yo bati yon corporation. Ayisyen pa believe nan corporation, frè. Ebyen, e sa n ap pale la. Men fò nou chanje mantalite sa. Yo pa believe ladan. Ebyen, tande frè, tande, tande. Nou bezwen striktire nou menm. Si w bezwen chanje, se kounye a, se pou nou pa pede di. Fòk nou chanje apati de ou menm. Egzakteman. Se pa pou pa pede di, oh, Ayisyen pa kolabore, non. Ou konn sa k fè yo touye? Se kounye a pou fè yon efò, ou konn entèl, ou konn entèl, ou konn entèl. Ou chita w fè yon sensibilization. Epi kounye a la, ou kòmanse di, men kisa n ap fè. M pral ba l yon egzanp, retann mwen yon minit. Se pa annik rete di Ayisyen pa kolabore. Nou bezwen striktire nou. Ou wè Jovenel yo touye a? Si nou te gen 2, 3 pati politik ki te gen 50 osinon 100 mil manm ladan l ki gen pwojè yo, yo t ap tiye Jovenel, yo konnen pwojè a t ap kontinye. M ka di nou yon bagay, eskize m, m ka entèjèk. E paske nou gen yon grenn moun, m pa vle dekoupe moun. Grenn moun y ap touye yo, epi nou p ap ka rekòmanse ankò. Ok, m ka bay yon ide mwen menm, paske mwen menm gen yon chanèl sou YouTube lan, men sa mwen pwopoze. Paske nou menm ki la, nan dyaspora, nou genyen plis pase de 1.5 milyon de nou nan Amerik di Nò a. Si nou tout kontribye 20 dola sèlman pa mwa, pa bezwen di ke oh nou pa ka siti, men li lè pou nou chanje sa. Si nou fè sa, Ayiti chanje nan 1 an. Bon, ban m ba w, ban m ba w. Nan 1 an. Te gon ide, nou te di konsa, kòman mesye a rele an, e Mathieu Eugène. Non, Mathieu Eugène. Mathieu Eugène, nou te di Mathieu Eugène, n ap mete yon dwoum nan lakou kote l ye a. Chak Ayisyen k pase, menm 5 kòb y ap lage. Lè dwoum sa fin plen, n ap remèt li labank. Epi n ap remete, n ap fè 3 dwoum konsa. Egal la, lè dwoum sa yo fin plen, nou bay labank yo, n ap di labank, men ki pwojè nou gen bezwen. Li pa t reponn. E nou pa al vote l, nou vote l. Gade, gade valè Ayisyen nou sot vote la pou monte. Kote yo? Kote yo? Èske yo janm pale yon jou pou prezidan? Èske yo janm pale pou Ayiti? Pede di yo pral Albany, yo pral Washington. Yo pale pou nou? Èske yo pale pou nou? Men pa kont nou vote yo. Pa kont nou bezwen di Ayisyen, Ayisyen nan bagay Biden, Ayisyen dis, Ayisyen dat, men kote yo? Se Japonè k ap eksplwate lanmè nou. Sa yo fè pou nou? Nothing. Se Dominiken k ap vin peche nan bò pa nou. Bon pakèt bann Ayisyen laplipa ladan yo pou tire avèk pou yo vin la. Nou ouvri, nou achte de twa bato, nou fè lapèch. Tout moun t ap fè lajan, nou t ap transfòme l, nou t ap mete pwason nan kenn, nou t ap mete yo nan sachè. Nou t ap fè biznis, nou t ap bay moun travay. Pou sa n pa ka fè sa? Se pou di konsa, Pandansetan nou menm nou chita bò isi, chak ane, m ap peye taks. Kounye a la, fèk mete 11 moun nan travay. Mwen Yon djòb mwen genyen avèk yon makèt ki rele Top Market, Friendly Market. M gen 11 moun k ap travay. Èske m pa ta ka mete 11 moun travay Ayiti plis? Wi. Se sèl moun sa k konn li. M gon patnè ki vin la. Si w wè l ou mèt mande l. M upstate New York, pa gon grenn Ayisyen ki fè biznis lòt bò. Pou sa nou 10, 20 pa ta ka met ansanm, n al ouvè biznis nou an Ayiti? Yo pa ka touye nou, nou tou lè 20. E si nou fè yon biznis, se pa nou k pral travay. Se moun n ap bay travay. Ok. M fè 21 an nan lame amerikèn, se kounye a Ayiti m abite. Ou wè, Ayiti kounye a la, Ayiti sa la, ou pa ka soti isi w al fè biznis Ayiti, w ap mouri. Toutotan bagay yo pa chanje, yo pa regilarize e retire vye boujwa sa yo, vye politisyen radòt sa yo, depi w rive Ayiti, y ap tiye w. Men l fasil. Li fasil pou l chanje sa. Ou konn pou sa l ye? Se nou menm ki la a ki pou di non, n ale nou chanje konstitisyon an, nou di moun sa yo, yo pa gen dwa pou yo janm patisipe, ni de lwen, ni de pre, nan politik, ni nan komès peyi Dayiti. Men travay lan e la pou l kòmanse. Se la pou l kòmanse. Se la pou l kòmanse. E nou ka fè l. W ap pale de pwason. Menm se Ayiti li ye. Ou wè pwason, ou wè pèch, se yon bagay ki fasil, se yon kesyon de bato avèk ekspètiz. Ok? Pa egzanp la, lè w pran yon bayo Leoma, lobster, se yon bagay ki fè 10 000 ze anba vant li. Ou konn wè ti vant li tou nwa? Lè w lage l nan lanmè a. Menm jan avèk kribich. Wi, lè w lage l nan lanmè a, si l lage 10 000, apèn si w ka jwenn omwen wi 800, 700, 600 k viv. Pwason manje ze yo. Ou konn sa w fè? Ou ale ou pran oma yo. Tou sa k gen ze yo, oke, ou fè yon gwo basen ou lage yo. Tou sa k piti yo ou lage yo. Sa vle di ke lè w mete l nan basen sa, w ap kontwole l. Lè l fè 10 000 ze, w ap jwenn 9 000 ti oma. On fam. Wi, olye ou konn jwenn 100, w ap jwenn 9 000. Sa vle di ou fè yon fam. Ok? Paske se bagay m konnen trè trè byen. Se bagay m t ale pou fè an Ayiti. Lè m wè m ka mouri, m kite sa. M ap viv sou pansyon lame amerikèn, tout bagay sa yo. Ou konn sa m di w la la? M renmen peyi m, m abite Kanperen. Ok? M fè plantasyon, m fè anpil bèl bagay. Men, si w konnen ou pral ouvè kò w an Ayiti, kounye a, nan moman sa la, w ap mouri. Fò n netwaye peyi a. Epi dezyèm bagay m ap di w, avan m pale de afè lapèch la, m fè rechèch pa m. Ou konprann sa m di w la? Moun yo pa ta bezwen al achte yon seri de bato ki sofistike, ki koute yon pakèt lajan. W ap gade Vyetnam, yon seri de moun Vyetnam, ou konn kisa yo fè bato yo? Yo fè yo apati de banbou. Yon seri de gwo bato ki gen motè dèyè. Yo lejè, yo gwo, e ou ka ale pi lwen ansanm avè l paske bato a pa lou, motè a pa gen tout chay sa yo sou li. So, avèk 10 000 dola, ou ka pran bato. Men si w pral achte yon bato pèch ki sofistike isi, l ap koute w 200 000 dola. Ban m ba w egzanp, ban m ba w egzanp. Ann fè yon ti lojik. Batiman nèg yo pran, yo soti an Ayiti, y al Miyami, y al bagay. Se batiman bwa yo ye, yo fè. Oh, yeah, yeah. Wi, wi, wi. Se motè mekanik. Li ka batiman pèch tou. Avantaj Olye w achte yon bato 250 000, 300 000. Oh, non, non. Bagay sa yo, si l gen dwa soti an Ayiti, li rantre an Florid, li ka pran gwo lanmè. Epi li chaje ankò, li chaje moun. Sa vle di ke bato sa, menm sa w ap pale Vyetnam fè a, e li pa koute anpil kòb. Non, li pa koute kòb. Enben, sa nou ka itilize sa, wi. Nou ka itilize yo. Mwen menm, e ret tann m ap ret tann pou m wè kilè peyi sa ap chanje. E nou pou chanje l, frè. Jistis! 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 Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Jovenel! Jistis pou Ayiti! Jistis! Jistis! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Jovenel! Jistis! Jistis! Are you recording? Jistis! Enough is enough. Kick them out. Oh, I don't want to do all that. Because I traveled. You have to. You have to. I traveled. That's the best way. You can't be afraid. So what? I travel too. So what? You gotta go all in. You gotta go all in. You gotta go all in. No half stepping. No half stepping. No half stepping. It's either you're all in or you're not. Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Jovenel! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Ayiti! Jistis pou Jovenel! Jistis! Jistis! Ke nou pa t an mezi de konesans pou n absòbe lè choz ke l te gen pou l di. Kòrèkteman. Ou konprann? Le critère final c'est le Coran pour l'humanité tout entière. Se sa k fè w wè lemonn kounye a gen 200 billion Muslim. Syèl la, atè la, se Muslim yo ye. Yo submit à Dieu. Le soleil submit à Dieu. La lune submit à Dieu. Se nou menm li ba nou la chwa de obeyi l ou pa obeyi l. Pou anpil kòmsi ke Ayisyen, lè w di Muslim nan, yo gen pwoblèm avèk non an. Se sa m bezwen non. Ki kòmsi w eksplike yo sa Muslim nan vle di? Muslim nan di soumission à la loi de Dieu. Kòrèkteman. Ok? Yes sir. Bondye voye lè pwofèt pou eksplike nou kijan pou nou sipoze viv tèt nou sou tè a. Kòrèkteman. Nou dwa swiv lè pwofèt e swiv konduit yo. Kòrèkteman. Si nou pa swiv lè konduit yo eksplike nou jan pou nou viv tèt nou sou tè a, so N ap pral fè sa ke nou pa sipoze fè. E sa n ap fè la. Nou pa sipoze adore lè pwofèt, nou pa sipoze adore Jezikri, Mohammed, Moyiz, all. Tout moun sa yo li ba yo de mirak a fè. Paske li selekte yo pou yo fè de choz pou esplike nou fason nou sipoze viv. Si nou pa viv, tout sa ke nou fè di mal, nou gen pou nou rann kont, nou gen pou nou peye pou li. Yeah, fò peye pou li. Ou konprann? So ki fè, majorite Ayisyen, lèzòm sou tè, Bondye di yo konsa, yo gen zye pou yo wè, men yo avèg. Yo gen zòrèy pou tande, men yo so soud. Ou konprann sa m ap di w la? So, toutotan ou pa konprann bagay de choz parèy, ou p ap janm vini avèk le point du succès. Ou konprann sa m ap di w la? Siksè a, se li menm ki pou ba w siksè. Men se youn bagay nèg yo te fè, kote kòmsi ke ou konnen otan nan tan esklavaj, kote kòmsi ke nèg yo te deprive gran paran nou pou yo aprann pitit yo li avèk ekri. E se konsa m vle di w la. Yon pèp kòmsi ke ki pa konn li, ki pa konn ekri, ki jan kòmsi ke pèp sa kapab fè konprann la parole de Dieu ki nan liv lan li menm? Anvè lèzòm, ou gen moun ki sèvi Satan, gen ki sèvi Bondye. Ou konprann? La jalouzi e lanvi anvè moun ki genyen sa k pa genyen, se sa k fè w wè majorite blan yo vin anvi nwa sitèlman sou yon pwen ke yo vin fè w esklav. Ou konprann? Pou yo kab domine w, pou yo kapab pran resous ke w genyen lakay ou. Kòrèkteman. Pou pwofite pèp pwòp. Menm blan an, li bay pitit blan parèy li manti. Pou l vini avèk lè imaj taye, lè pyè taye, lè estati ke li bonbade tout Karayib la avèk yo. Vwala, paske ou konnen kòmsi ke nèg sa yo, nou rele blan yo, ou konnen nèg sa yo, pou yo te acheve sa yo gen la kounya jiska prezan, ou konnen ke nèg sa yo touye dè milyon de pwòp ras pa yo, pou yo te kapab arive acheve sa yo acheve la kounya la. Anpil moun pa konnen sa. Yeah, yeah, anpil moun pa konn sa. Men si w wè sa k ap pase dan le mond, si w wè sa k ap pase dan le mond, ou wè tout gè mondyal k ap fèt, dè milye de èt imen k ap mouri chak jou. Se pa lèzòm nwa ki fè gè sa. Non, non, non. Konprann? Bonm y ap lage. Se kolon yo. Yo di Jezikri mouri pou peche. Jezikri pa mouri pou peche, ni peche w. Konprann? Se ki fè sa pèmèt yo pou yo fè sa yo vle. Li mouri pou peche m, gen dwa fè sa m vle. Men yo pa konnen pou kanmenm, on jou fò yo rann kont kanmenm de sa ke yo fè di mal anvè lèzòm. Ou konprann? Se sa k fè yo gen dwa al an Irak, tout lòt kote. Tout bonm yo fè isi, se pou al lage nan peyi, nan Middle East, nan peyi afriken. Lè nwa pou entimide w. Paske du moman w become entimide, y ap lage bonm sou ou, w ap vin pè yo plis ke ou pè Bondye. Se kouraj ou sipoze gen, fòs la. Men e vre paske si w ap byen gade w ap wè pèp nwa li pè blan an ki se pitit li, e se sa m di w lan, dènye pitit yo. Paske si w bay yon moun yon imaj e pyè taye, ou prezante l kòm pitit Bondye, se nòmal, sikolojikman l ap vin afekte sèvo l. Sikolojikman.